Ou konnen ke lèw doute de lanmou nou, sa fè m mal. Sa fè m mal anpil cheri. M oblije doute. Ou vle m fè lòt demonstrasyon ki kapab pwouve lanmou ke m gen pou ou a? Wi. Ebyen, jodi a la cheri, mwen vle epouze w. Mwen espere ke wa va konprann mwen, paske m renmen w. Mwen renmen w baby, just jodi a mwen chwazi pou m kapab mete m ajenou nan pye deyès sa, nan pye fanm ke m renmen an, nan pye moun ki fè vi m byen an, ki fè kè m byen an. Cheri, mwen chwazi pou m adore w, mwen pa wè lòt dye sou tè sa ke ou. Ou se kè m, ou se vi m, ou se tout nanm mwen. E se sa k fè ke jodi, jodi sa la a, mwen chwazi kapab ofri w bag sa a. Silteplè, gade bag sa a tankou de grenn zye nan tèt ou. Gade l tankou kè w. Gade l menm jan ke ou pran swen kò w, menm jan ke ou pran swen vi w. Mwen espere ke w ap kapab konprann mwen. Silteplè, asepte avèk demand sa a. Doriane, je t'aime mon amour. Je t'aime aussi. Aïcha? Apa yo te la? Cheri, oh, mete la. Kòman w ye kòkòt? Mwen byen, ou menm? Di m non, sa w regle? Ou konnen la m ap travay. E vre? Pitit, franchman m pa ka kwè bagay sa. Anyen la w ap travay? Wi, la m ap travay. Poutan m la chak jou, m pa kwè w la twò lontan, pa vre? Non, pa twò lontan non. Bon, ki lè pou w vin la? M toujou vin la, m toujou vin la. Ou konnen m pa ret twò lwen, m annik vin la, m chita, m bwè ti byè, epi m ale, m pa. Sa w regle kòkòt? M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Gade jan l bèl, fon ti kanpe pitit. Gade jan manzè bèl lanfè. Oh oh, sa k pase? Sa k konnen ma chérie? Anfen. An pasan, di m non, kòman w ap dewoule ansanm avèk naj ou, lekòl ou? Li trè byen, mennaj ou? Anfòm wi cheri. Men, sa w te resi fè menm aprè lekòl? Ah, m pa nan inivèsite, ou konnen peyi a vin bloke a, m pa ale ankò. Manzè bèl wi. Ebyen m kontan wè w. M tèlman kontan wè w, m pa konn sa. Bon, ban m nimewo w cheri pou m te ka tèks ou. Pou mwen, ok, met nimewo w pou mwen. Oh, ou wè pita, bonè bonè m sou cheri. Dakò cheri, m ap tann apèl ou. Ebyen ok bebe, bizou non. Ou konnen w ap vann. M pa ka kenbe w twòp. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. A kilè travay w ap relache? 6 è. Ebyen ok, m ap pase wè w pita. Dakò cheri. Ebyen ok bebe. Waw, ki pwojè m pou jounen sa a? M ta desann anba kot nèg yo. Oh! Ban mwen li madanm mwen pito. Li petèt li p ap fè anyen. M ap byen al pase yon moman avèk li. Wè. Alo papi? Kòman w ye cheri? M anfòm wi chouchou, e ou menm? Bon, ou konnen m tounen byen wi chouchou, m pa kenbe w ditou non. Di m non, sa w fè la kounya a? M kouche lakay la, m ap fè yon ti lekti epi m ap panse avè w chou, ou konnen. Oh, enpòtan. Ebyen sa w panse si m ta pase ba w yon ti vizit kounya a? Oh, li t ap enpòtan wi cheri, ou byen manke m la. Ah, mwen menm osi baby. Sa w ap kite pou mwen? Sipriz. E mwen menm sa pou m pote pou ou? Ou pa bezwen twò enkyete w cheri, ou mèt vini beni. Non, di m sa pou m pote pou ou. M p ap vini san m pa pote anyen pou ou. M kwè w konn sa madanm ou renmen, pa vre? Enben ok, m ap vin sou ou kounya. Epitou m kwè prezans ou ap sifi. Dakò, love you. Love you too. Mwah. Mwah. Kòman w ye baby? Sa baby a gen bò di jodi a konsa? Ki bò sa? Mezanmi fè ti vire mwen. Ouff, mwen madanm ou toujou bèl. Sa ye. Mwen fè ti kouche sou. Sa ye chéri. Ebyen ou konnen mwen ap panse avèk ou sèlman. Yeah. Avèk sa ki ba anfòm? Wi, e ou? Anfòm. Dakò, mwen renmen sa. Ou te manje? Ya, m manje, m manje pou ou. Waw, se byen sa. Ta sanble fò m fè yon bizou pou ou. Mwa. Kote sipriz la? Sipriz ou a. Ou prese papa. Wi, wi. Waw! Pa gran choz non cheri. Jay, ou konnen depi se ou menm ki fè m kado m pa ka pa kontan. Yeah, depi mwen fè kado paw la. Non, mèsi papi. Voilà. Mèsi. Mwah. Dakò chouchou. Aprè sa tout bon anfòm? Trè byen chouchou. Bon m di w cheri. Aprè midi a m gen pou m fè yon ti sòti wi, m pa pral twò lwen non. M ka ale chou. W ap sòti pou kont ou? Ya, pou kò m. Ou konn renmen gason? Ya, m konn sa men m kwè w konn ki fanm gen nan mwen. Ou konn renmen moun anpil? Ya, m renmen w ti cheri. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok baby, mèsi. Mwah. Dakò baby. Ou fè m renmen w plis. M renmen w tou cheri. Ya. Ebyen tann non cheri, fò m ta ale la wi paske. Ou gentan prale? Ou konnen cheri. Ou fèk vin la ou gentan prale bebe. An ba w lòt vizit. An ba w lòt vizit. Dakò, m ale baby. Dakò. Ok cheri. Ay, oh mon Dieu! Bonswa matmwazèl. Talè, ou vle di m ke w pa t wè m sou wout ou? Men m pa t wè cheri. Ok, merci madame. Dakò. Dakò, mèsi. So, m panse ke sa p ap deranje w, jis byen mèsi paske ou arive e dakò e ou chita la ansanm avè m. Bon pou m byen di w, m ta renmen w di sa w ap di a rapid pou m ale, paske m te gentan di w ke m p ap rete, mwen p ap rete. Ben, poukisa ke ou fache fasil konsa, cheri? Men yon bèl timoun tankou w, bèl achitekti tankou w, cheri. Pa kesyon de fache, m pa rekonèt ou, mesye, m pa rekonèt ou. Premye fwa ke m wè w, m kwaze w sou wout mwen, m pa rekonèt ou. Ok, m konprann sa. Ben, avan tou, èske w pèmèt mwen fè yon ti prezantasyon? Ya, ou kapab. Ebyen, non pa m se Peter, jounalis espòtif, e mwen se yon reyalizatè tou. Mwen trè kontan pou kapab fè ti konesans ansanm avè w. Ben, mwen espere ke amitye sa a, li p ap rete pou yon sèl fwa. Waw! Vrèman? Wè, men ou pa di m kòman w rele non cheri. Non pa m se Wences, un point c'est tout. Oh, la belle Wences. Men poukisa ke ou pa met adjektif sa bò devan l? Vrèman? Wè. Poutan m gentan gen yon moun ki mete l pou mwen deja. Pa ou menm ki pou mete l nan plas la, ok? Waw! Gen yon moun ki gentan mete l, ok? Vrèman? Bien sûr. Sa vle di se mwen ki pa gen chans lan, n'est-ce pas? Oh, m pa rive jiske la. Ebyen, m kontan paske m arive rankontre w, kòm m sot di w sa deja. Èske sa p ap deranje w si m ta fè echanj nimewo? Non, m pa anvi, ok? Epi tou, li fè lè pou m ale. Men, atann cheri. Bon, m di w, pou ki rezon k fè w mete m chita, ke w pa ka vin dirèk si w anvi di m yon bagay, si w gen yon bagay pou di m? Ok, ou vle m vini dirèk? Bien sûr, paske m pap pèdi tan la, m prese. Dakò. E, so, m kapab di w sa, ou pran lòlòj mwen, ou vire lòlòj mwen seryezman, paske m tonbe damou w san pran ti pa ladan l, cheri. Damou m? Wè. Depi kilè ou konèt mwen? Ben, pou m byen di w, cheri, sa fè plizyè fwa ke mwen rankontre w, mwen wè w. Paske. Sa, m pa ko ka konprann istwa sa. Sa vle di ke w konn ap siveye m, pa vre? Wi, egzakteman. Men pou ki rezon, pou ki rezon? M pa yon ti sè, m pa madanm ou, m pa anyen pou ou, pou ki rezon? Men jodi a la w gen dwa pa madanm mwen, men demen si Dye ve, sa rive fèt. Mon Dye, malerezman. Oh, sa fè malerezman cheri. Paske mwen gen yon moun ke m renmen, yon moun ki renmen m, ok, m gen yon moun nan vi m deja. Ebyen petèt ou ka gen moun nan vi w tou. M pa kwè sa non cheri. Non, vrèman. Yeah, sa. Bon ok, pou m byen di w m pap twò rete non. Just, m ta renmen w vin dirèk, di sa w anvi di a. Paske m pa janm renmen moun pase sou kote non. Imajine w kòman w fè kwaze m sou wout mwen epi pou w ap, non m pa ka konprann bagay sa. Li fè lè pou m ale. Ben cheri, silteplè, ban m kèlke minit ankò. Men fòk ou fè rapid paske li fè lè pou m antre lakay mwen. Ok, si m te di w ou vrèman ebranle m, so ou vrèman palpite kè m. Se pa pou la premyè fwa ke m arive kwaze w sou chemen m cheri. Wa, m renmen w. Oh, ou renmen m. M renmen w, Wences. Oh, ou renmen m. Wè, la belle Wences. Sa son istwa, franchman. Men sa fè sa, cheri. Men kòman sa fè yon istwa? Kilè w te rekonèt mwen? Men m di w sa deja, ke m ap swiv ou. Ou ka konn wè m, byen di w konn wè m, men w pa rekonèt mwen, ok? Ok, ok, m konn. M pa janm, m pa konprann li menm non. M ap di. Sa w ap di a? M ap di. Gade, al fè wout ou tande. Bon, antouka, mwen menm m ale. Non cheri, pa fè sa. Silteplè, silteplè, non, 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 atan, atan, atan. Silteplè, ban m nimewo telefòn nan, please. Non. Ban m nimewo telefòn nan. Non, mwen pa ba w nimewo. Tanpri, paske m anvi pale ansanm avè w pou konnen si m an jè. Bon, ok, bon, ok. Rann mwen yon sèvis. W ap met nimewo pa w la, epi w ap sispann nwi m lè w wè m nan lari. Men pran nan kou sa yo deja, cheri. Ou p ap mete l? Si w p ap mete l, pa gen pwoblèm. Ok, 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 sis. Mèsi. Fè sa vit, ok? Kote w wè ti sousou sa wè m la, ou tande l di l ap di a, ou pa konn nan ki zen m pran la. E deja m te gentan di w ke m gen mennaj. Men m ap tann mesaj ou, m ap tann apèl ou. Mèsi, Princess. Oh, pou di, sa ka fèt la menm. Poze, poze. Ah, monchè, kilè soti ou pral soti la, papa? Monchè, m pral soti, men. M gen randevou la, papa. Ah, mò, byen fre, wi fre. Ah, ou konnen. Ah, sa se, e pa nou poze, men. Kounye a nèg pa ka bay lanmen non, e kore li ye. Ah, bon, men, ou fè fre, m pa mete l non, pase. Ah, monchè, m gen news pou ou, men. Oh, pa fè sa, monchè, m gen news pou ou, yon nouvo fanm. Enben, sa m ap fè, menn? Kòm m pral sòti, lè m vini oubyen? Non, monchè, mwen ap tou chita la, paske mwen tèlman prese la, paske fò m pran yon ti randevou, fò m ale. Enben, ok, respè. Yeah, man. Patnè m, wi. Yeah. Chaje. Yo, ah, pase. Ah, ou di, men, avan yè, pandan m al bwè nan ba Vizyonè Pwodiksyon an, ou konnen m toujou lòt bò a, men. M konn sa, e pa ka bon, m ap chanje ou menm. Ou konnen. Brèf, lè m rive lòt bò a, men, pandan m ap antre konsa, mèt la, mwen kontre avèk yon bijou, men. Fanm nan nòmal, men. Yo frè m, fanm sa gon fason l pale, mèt la. Ooh, fanm sa gon fason l mache, men. E l gon gran zye, mèt la. Se yon bagay nòmal, bif tchou, m p ap ba w manti. Li nan sans mwen, l nan gou m, frè a, l nan gou m. Fanm sa gon zye, mèt la. Li gon fason l defile, mèt la. Ooh, fanm nan vin frape avè m ankò. Frape avè m ankò, monchè. Sa fè m di w, fanm sa, m pa ka pa genyen l vre. M pa ka pa genyen l, monchè. M pa ka pa genyen l, men. Sanble w p ap chanje non, papa. Ah, se pa sa, men. Men fanm nan, men, li atire m, mèt la. Atire m, wi, men. Atire m anpil. Men ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Moun nan li menm, li gen dwa atire w vrèman. Men pa bliye zanmi m, ou gen yon relasyon deja w ap jere mèt la. Wi, m gen yon relasyon m te. Sa vle di, nan lari a menn, pandan w wè ou gen yon bon relasyon ki baze sou, kòmsi sou yon bagay serye, pafwa ou konn jwenn yon limena parèt nan lari a, poutan se relasyon vin kraze patnè epi pou l ale frè. A m konprann sa, men frè m, grenn sa m pa ka pa pran l. M ap pran grenn sa kanmenm monchè, m ap pran grenn sa, men m pa kwè Doriana ap okouran non papa. Bon. Men fanm nan gon bèl non tou wi men Wences ankò wi. Tèt chaje, men se sa m ta swete paske m pa ta vle Doriane li menm li vin kriye nan lanmou paske m konnen l renmen w anpil patnè. Ah mwen renmen l tou men ti grenn sa m pa ka kite l ale vre frè m. M pa ka kite l ale mwen. Ou konprann paske Doriane toujou ap pale avè m menn. Li toujou ap fè m santi kòman ke li menm li renmen w. Ah m konprann sa wi frè m. M pa konnen èske se malgre zanmi w li ye ki fè w ap pran pou li frè m. Se de news sa m te pot pou ou papa. Sa m konprann wi men se pa kesyon de zanmi non papa. Mwen menm se yon nèg m renmen kòmsi met bagay yo reyèl ou konprann sa m vle di la menm. Ok m konprann men. M a di w sa tou tonbe frè m. Ebyen ok pa gen pwoblèm zanmi m. Yes yes frè m. Oh waw kiyès moun sa ki ekri m nan kèt sa son nimwo enkoni Bonswa Peter Kòm bon m pa renmen ekri banm rele moun nan pito. Wi alo. Bonsoir silteplè se nimero sa ke m wè ki ekrim wi e men m wè nimero parèt enkoni pou mwen eskizem wi silteplè se kiyès oh Princess.